kòman nou ye? Salut, bonjou, bonswa, sa depan de kote w ap gade n, sa depan de kote w ap koute n, sa depan de kote w ap tande nou, epi sa depan de kote w ap amize w ansanm avèk nou. Kèt, entwodiksyon m yo yon ti jan fèb, an. Chak jou m vini avèk yon jan de entwodiksyon, chak jou entwodiksyon yo ap pèdi valè, chak jou entwodiksyon yo ap pi bèl, chak jou y ap pi fèb, chak jou y ap pi tris, chak jou yo pa gen sans. Eben, nou retounen ankò pou n vin fè yon lòt videyo reyaksyon. So, nou tounen avèk K-Lib ankò sou chanèl la. Nou sonje nou te fè K-Lib dènyèman. Nou gon lòt K-Lib, epi nou tounen avèk yon lòt K-Lib, sa pral fè 3 K-Lib Mapou sou chanèl la. Èske se K-Lib oubyen K-Libre? Ah, m pa konnen non. Youn nan yo, K-Lib, K-Libre. Li K-Lib. K-Lib Mapou oubyen Mapou. Nou tounen avè l pou nou vin fè yon reyaksyon. Li gen videyo sa ki sòti, sa gen 3 jou de sela, ki rele Wi Rewind or Rewind or Rewind or. Ok, videyo sa ke li fè a, li di w, l ap tounen. E pa ri pa pre non, mo a kole. L ap tounen depi nan ane 2000. M pa konnen. Ann gade videyo ansanm. Li sanble l ap kòmanse de kounye a rive nan kòmansman, jan yo te kòmanse a. Ya. E de prezan a le pase. E konsa videyo a fèt. L ap rewind. So, li soti nan prezan epi l ap prale nan pase. E konsa. Ya. N ap gade videyo sa ansanm. Epi n ap fè reyaksyon de li. Kèt, man! Mo yo toujou ap kole. Nou sonje m te di nou yon videyo chak jou? Ebyen, se yon videyo chak jou, wi. Ebyen, sa se videyo k ap soti le 28 desanm lan. Nou gen 29, nou gen 30, nou gen 31. 3 jou, 3 lòt videyo nou genyen. Videyo sa yo, 3 dènye videyo, m ta renmen nou di m ki 3 dènye videyo nou ta renmen ke m fè. Ok, so, lè w fin gade videyo sa, w ap kòmante, w ap kite yon ti kòmantè, w ap di, men ki 3 dènye videyo nou ta renmen m fè. Ou ban mwen sa, di m men ki videyo w ta renmen m fè le 29, men ki videyo w ta renmen m fè le 28, oubyen men ki videyo w ta renmen m fè. Non. 4 dènye videyo, paske nou gen 28, non, videyo sa 28, 29, 30, 31, 3, 15, menm kote m pa konn kote, mesye! Oh, m ap pèdi memwa m. Ok, 3 dènye videyo, ki videyo pou m fè le 29, ki videyo pou m fè le 30, ki videyo pou m fè le 31 desanm. Ok, m ap kite nou chwazi videyo sa yo, epi pou nou klotire ane a. Epi, ou menm k ap gade, ou konn sa pou fè. Kontinye gade chanèl la, pataje, share, like, epi abòne avèk chanèl la si w nouvo. Eben, ann gade K-Lib Rewind. Ann gade videyo sa, epi ann fè ti reyaksyon sou li. Kouraj nou te anpil, tèt MC pa t gwo, malgre n pa t gen kòb pou n t ale. So, m oblije rewind li. All the way. Epòk anyen pa dire, menm lavi moun. Hey, hey, hip hop, hey, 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 hip hop. Dice. Yo te konn fè l pi kri, kounya l fèt pi dri. You know the drill, you know the deal, you know the drill, yo. Yo te konn fè l san pri, kounya l fè plis bri. You know the drill, you know the deal, you know the drill, yo. You know the drill, yo. You know the drill, yo. You know the deal, you know the deal, you know the drill, yo. You know the deal, yo. You know the drill, yo. You know the drill, yo. Drill, yo. The drill, yo. Ane 2020, ane siksè rap la te an. Yeah, ou ka wè sa K-Lib ap fè la, li ka jis pran l, li ap danse, li ap chante, men ou ka wè sa l ap fè a e pa yon bagay tankou li pran oserye. Paske ou konn K-Lib atis la, wè tenis ki nan pye l la, sa pa yon bagay K-Lib t ap mete. So, e pou l moutre w jan mizik lan ye kounye a, so ou pa bezwen anyen. E beat la, depi beat la ok, ou tou gon hit. Ou pa bezwen di anyen ladan l. Beat la ok, ou gon hit. E konsa mizik ye kounye a, e konsa rap la ye kounye a. An ven. Ane plenn, ane grenn, ane atis al Sendomeng, ane mizik bonjou pwèl, ane krèy, ane fyèl, ane live, ane fè zèl, ane Cash App, PayPal ak Zelle, ane foli, ane kovid, ane zen, ane bòz, ane bandi, ane gwo vid. Enspirasyon te pran pòz, mwens talan, plis stars. Foulay. Enspirasyon te pran pòz. Sa vle di 2020 an pat gen enspirasyon. Se beat ou bezwen e beat mizik prèl nèt. Depi w gon beat ou lage on beat epi e boum. Epi w ap danse. Ou pa bezwen konn sa k ap di nan mizik lan. Depi beat la bon, mizik lan bon. Underground k ap rap. Plis refren, mwens bars. Foulay, atis kanpe an K-kap. Plis refren, mwens bar. Ya, depi w gen beat ou gen refren, ou gon hit. E konsa l ye toujou kounye a. Depi w gon beat, ou gon refren, ou gon hit. Ou pa bezwen gen okenn verse nan mizik la. Ou bezwen yon beat, ou bezwen yon bon refren, epi ou gon hit. E konsa mizik fèt kounye a. Ane rezilta, soustraksyon, divizyon. Gouvènman sou Twitter pran desizyon. Non, telefòn se televizyon. Kòmantè ki bay mizik direksyon. New school, no school. Rap ap fèt san tèks. No rules, more views. Sa k fè buzz se. Rap ap fèt san tèks, no news, more views, radòtay. Sa vle di pa gen anyen, e telefòn ki fè tout bagay la, e moun sou Twitter ki bay mizik lan direksyon, mizik lan pa gen sans li, e mizik ka prale tèt anba. K-Lib ap byen pase la, menm si e tankou e blag l ap fè sou yo. Sèks. Sa se epòk kote tout nèg pral kòmanse rap on sèl jan, fè alsiy sou beat. Epòk ane 2010, men l plis fèt 2015, 16, 17. Ane flip, ane flop yo ye. Tonbe nan trap. Ane hit, ane krab li ye. Nou pran nan trap. Ane wewe wawa. Tonbe nan trap. Ane pete chawa. Nou pran nan trap. Ane flip, ane flop li ye. Tonbe nan trap. Ane rap pase pwa li ye. Nou pran nan trap. Ane wewe wawa. Mabou, ane pete chawa. Sa m renmen, chak ane yo l pran, li pran abiman chak ane yo, li a tankou li mennen w nan ane a. So, an 2020 an, li te mennen w nan 2020 an avèk tenis klere, tenis an lò, gwo chèn, linèt, linèt, kòman yo di a, linèt won, linèt e moun avèg te konn mete, linèt sa yo ki fè stil, gwo djakèt jòn, e anpil koulè. E ane 2020 an, e ane koulè, koulè, koulè. Epi lè l retounen 2017, 2015 lan, l montre w nèg se dan lò, se bagay nèg, nèg pa t ap di anyen sou beat tou an 2017, an 2020. E nèg t ap fè alsiyis sou beat. So, li mennen w nan ane a tou. Epòk shawty, epòk party, rap plis fèt pou senti. Epòk Dexter jeans skinny, epòk pi gwo manti, epòk rap koumanse pati. On sèl rapè k bati. Epòk dyaspora Brezil, Chili, Mickey ak Zokiki. Epòk tenis pi chè ke fanatik ki tounen rapè pou rape nan vèy. Epòk rap koumanse pèdi bon tim pou l tounen kanaval pou l fè lòbèy. Epòk rap pral pèdi baz, rap chanje faz, rap monte ta raz. Epi tou vin raz, rap mande baz, ba li gaz, hip hop t ap peze gaz. Epòk boujwa bay rapè bon jan. Rap anti-pèp kòmanse lave bon lajan. Yeah! Epòk 2017, li di rap monte ta raz, epòk te gen team lòbèy, te gen yon pakèt bagay nan epòk sa yo, epòk kote rap la pa t gen sans vre, pa pile tenis mwen, pa manyen tenis mwen, epòk tenis te gen anpil valè, pile tenis mwen m ap tire w, sa epòk sa yo, e l ap pale la. T ap achitèk, m ekri tèks kou m t ap trase plan. Pandan papa m te bati kay anvan 30 an. MC Fiyèt Lalo tonbe nan chante rap ki pa konn fondamantal hip hop. Pou MC Lalo zapre de hit de krèy ki fè kwè l s on lejann nan rap. Epòk ski ski, maniga maniga, epòk vibe on pil kreten. Epòk lekòl. K-Lib, ou pa ta di sa non, skou skou, my nigga, my nigga, sa e mechanste. My nigga, my nigga, my nigga, my nigga, sa extraterès, my nigga, my nigga. Sa e mechanste K-Lib, ou pa t bezwen di sa. Skou skou, my nigga, my nigga. Sa e mechanste, e mechanste ke mwen di sa. Yeah. Johnny nan pretèt epi dan. My nigga, my nigga. S on lejann nan rap. Epòk ski ski, my nigga, my nigga, epòk vibe on pil kreten. Epòk lekòl san klas nan valiz elèv pa gen liv men gon boutèy kleren. La, ban m mennen nou back an 2000, plis 2006, 7, 8, 9, kote gen rap komèsyal ak underground. Nou te konn fè sampling, but nou te fè plis kwòk. Yeah. Epòk swag. twòp bounce e pop flex. Mouchwa pi fake S, yeah. Chawa potko fin pete nèt, epòk ti sourit te weekend, epòk Betiane te kamyonèt, epòk swag. Dirty South twòp bounce e pop flex. Mouchwa pi fake S, yeah. Chawa potko fin pete nèt, epòk ti sourit te weekend, epòk Betiane te kamyonèt. Epòk real, epòk nou rap ak enèji. Hey, hey, epòk nou rockstar, epòk grangou Clorox, epòk naje pou sòti, hip hop t ap monte an fòs, albòm kòmanse sòti, epòk rap souke tèt, rapè apèn vedèt, nou te fèk konn entènèt, nou t ap streaming nan kamyonèt, nou bat kòn, bagay yo te hardcore, nou pa t toujou dakò, epòk premye kontra n te machann kleren telefòn, epòk radyo te gen. Yeah, lè w ap tande epòk sa te gen bon ti rap vre. Si w ap tande vibe sa, e epòk Dirty South, e epòk sa, e epòk vibe, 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 2007, 2008, 2005, sa epòk sa te gen bon ti rap vre. Lè K-Lib ap pale a, epòk sa te bon. Kocho, epòk hip hop la te cho. Chache bèl flow pou n blow up, vann nan bootleg kou pate cho. Diskisyon sou tèt mi, epòk bif, epòk woulib, bèl espwa potko pati. Epòk gwoup ak zòn te lidè, yo pa t konprann. Nou goumen pou sa n kwè nan lakou a, e yo pa t vle pran n. Nan kanaval nou rap sou pakou a. La, ban m mennen nou pi lwen nan tan ankò, nan fondamantal hip hop, yo. Yo, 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 let's take it back to the old school, hardcore, the true school, yo. Ane 90, kòmansman 2000, hip hop, baby. Epòk simple boom bap, beat, fondamantal hip hop. Menm si yo te rele rap, tout sa k bat rasin konpa. Epòk batay, rap batay, rap batay. Poko gen rap valkay, rap twal kay, rap nan pay kay. Epòk Walkman, CD kasèt, fè mizik te yon kastèt. Nou fenk dekouvri baskèt, devan dèyè n met kaskèt. Pou n parèt G, pou n parèt real, epòk hip hop te mouvman. Malgre touman, te gen plis maryaj ke antèman. A chak pa, chak rak, se te toulèn nan geto. A chak pa, chak rak, ann te pran l pou n fè plis eko. Atis pot. M pa ka di twòp de epòk sa, paske epòk sa m pa t twò, twò, twò aktiv, m pa t twò, twò nan rap. So epòk sa m pa ka di twòp de li K-Lib. So, m ap just koute l. E m te konn tande kèk mizik, lè w ap tande mizik ansyen yo tou, ou konn ap tande, w ap tande Masters, w ap tande kòman, Barikad, Rockfam, m sonje premye albòm Barikad sa, e te yon chedèv. E te yon trè, trè, trè bèl albòm. W ap tande Rockfam, Lame a, te gen Misil 700, kòman, Mystic 703, te gen, ki gwoup ankò? Te gen anpil gwoup. Epòk sa e epòk gwoup. Pa t gen epòk nèg solo k ap mache, k ap fè tout bagay pou kont li. Epòk tout nèg te ansanm ap rap. Asrap. M sonje Asrap. Ya, epòk sa yo. Koman dyanm melanje atizay ak militans. Super F O Spanish, Radio Antin te gen odyans. Te konn viv nan lanmou klere Air Force One ak yon Timberland. Ansanm nou te konn mete men, pa t ap mennen men te gen grenn. Rap te zam menm lè mizè l pa t ka tiye. Epòk malere ak gran nèg te abite menm katye. Frè rap potko jwenn dil, li fè sa lide l di l. Rapè potko pran fil, kouraj nou te anpil. Tèt MC pa t gwo, malgre n pa t gen kòb pou n t al estidyo. Sou rezo sosyo, hip hop potko gen foto. Pandan fake MC t ap fè mizik li pou piblik fil. Melanje rap, R&B, ragamuffin pou n jwenn dil. Tèt MC pa t gwo, malgre n pa t gen kòb pou n t ale nan estidyo. Sou rezo sosyo, hip hop potko gen foto. Yo, yo. Yo, yo, konpitè mwen di m, bye bye, bye bye. Se te bon ane a, epòk 90. M pa konnen si gen anpil ki rete. Oh, yeah. Yeah, pa gen anpil ki rete. Entènèt mwen genlè tonbe. So, n ap fini l konsa. So, rewind. So, K-Lib just pran tout bagay yo, l pran epòk kounye a 2020, li rive avè w nan epòk 90, li montre w kòman mizik la chanje e kòman evolisyon mizik la fèt. Evolisyon mizik la pa fèt pou pi bon non, evolisyon mizik la vin fèt kounye a pou pi fasil, kounye a se bouyi, lage, kounye a se nenpòt bagay, nenpòt ti bagay, depi w gen beat kounye a, ou gon bon refren, ou gon hit, e kounye a, e konsa l ye kounye a, so K-Lib rewind li pou ou, li montre w kòman bagay yo chanje, men evolisyon an pa pou de bon non, but evolisyon an vini avèk anpil bagay tèt anba. So, sa e videyo sa, m kite nou la, Rès videyo yo, m ap kite nou chwazi yo, epi pou nou klotire ane a avèk on banger, avèk on gwo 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 bout videyo, n ap klotire ane a, epi pou nou antre nan 2023, si Bondye vle, epi pou nou fè chanèl la moute! An 2023, anpil bon bagay nou pral fè, anpil bèl bagay, epi a plus tard.